Epi misye genyen madanm ni avèk li menm la, yo tou lè de lopital la, trè grav. Tou lè 3 timoun yo mouri. Kounye a la, m ap fè dilijans pou m wè si m te kapab fè mòg pran timoun yo. Se 2 nan timoun yo m jwenn, men gen lòt la, jiska prezan m pako ka jwenn li. Kilès timoun sa yo non yo? Bon, timoun sa, li nan apeprè 7 an konsa. Nan ki zòn egzakteman? Sa pase Brefèt. Anfas kote minis la te ye a. Gen 2 nan timoun yo ki mouri, yo jwenn yo. Bon, gen ti gason an jiska prezan nou pako jwenn li. Yo mouri sou plas oubyen? Yo mouri sou plas. Men ti gason an jiska prezan li pòte disparu, nou pako ka jwenn li. N ap fè rechèch pou nou wè si nou te kapab retire l. Non, timoun yo pa mouri sou plas non, paske se la. Gen bebe a mouri sou plas, men ti fi sa li mouri lopital la la. Aktyèlman la, m oblije vin fè leve li, epi ti lòt timoun nan m pral fè demach pou m wè si m kapab retire l kote li a. Se pitit ou? Non, se pa pitit mwen, se yon ti nyès mwen. Ebyen oke, mèsi. Ou di 3 timoun sa yo, ou di se pitit yon sèl moun. Manman yo la, papa yo la. Yo toule 3 mouri? Non, manman an pa mouri, papa a pa mouri. Men manman an. Ou konfime toule 3 timoun yo mouri? Non, gen 2 ki mouri, gen youn ki disparu. M pa wè l. N ap fè rechèch pou nou wè si n te kapab jwenn li. Men jiska prezan m pako jwenn ti gason an. E kay la, kay la konplètman. Kay la kraze rapyetè. Kay la kraze. Kounye a la mwen fè demach pou mòg kapab pran tifi a ki mouri lopital la. Gen yon lòt tifi ki mouri sou plas. M ap eseye fè demach pou m wè si m te kapab fè leve l. Ebyen oke, mèsi dakò.